Fò n mennen misye ba bòs la. Mesye, mesye, pale pa manyen, pa manyen. Misye gèlè rebèl men, fò m fout misye yon bal menn tou. Bal ladan tou? Fout misye yon bal. Oh! Oh! Apa misye gen pwen sou li bòs la? E pa misye disparèt, kot misye fè la menm? E! Oh! Pa fè misye vini monchè. Gade! Oh! Oh! Ou konnen se ou ki te gen dyab sou ou a sa? Ou konnen se ou ki te gen dyab sou ou? Jodi a menn p ap pase non men pou m pa la non. Oh! Kòmanse ban m sa nan kou la menn. Mesye! Apa depi avanyè bòs la di y ap ban mwen tout travay, m pa janm wè l pase la. Se do pa jwenn travay la pou mwen. Hum. Tout sa yo e zanmi wi k ap fè m mande travay toujou. M pa ka jwenn yon travay. M ap mande kote lavi sa ap mennen m menm. Mèt tou la depi maten m grangou. M pa jwenn yon moun ban m yon ti manje. Menm yon ti moun yo ta lage nan men m, m ta di m a bon, m pral achte. Avan èske se pa bòs la ki te lage yon bagay nan men m, m pa t ap manje. Konsa tou si manman m te la, li te ka ban m yon bagay pou m manje depi maten sa. Oh Jezi! Chak lè m sonje bagay istwa manman m sa, m oblije kriye. Se manman m. Depi maten an m t ap gentan manje si manman m te la. Lanmò pa t dwe enjis la pou mwen. M toujou la pa nan travay, m pa gen moun ap ban mwen. Si yon moun te pase la menm se yon monnen li ta lage nan men m, m ta santi m alèz. Depi maten, menm benyen m pa benyen. Akòz m pa gen moun ki pou ban mwen, e mwen vin chita nan lari a pou yo ban mwen monnen. Ok, an palan de sa menm, kote w jwenn pelikè sa? Oh, e bòs la k vin avèk misye menn. Ou konnen misye pa t ap regle anyen nan lari a menn. Misye wè bòs la menn, li pale avè l bagay menn. Misye di bòs la l gen ti travay bay, li p ap regle anyen bagay. Jan m wè misye mòlòlò la, li ka fè mò. Oh! Misye kanibal anpil wi menn. Komisè la k ap bay pwoblèm la dèyè mòn nan la. Komisè tou? Wi menn. Kounya m gen dyab sou mwen, ou gen dyab sou ou. Sa n ap fè? N ap manyen tout boul grenn li. Mesye, mesye, ban m di nou bagay mesye. Yo m tande si komisè a danje mesye. Ki jan de komisè li ye menm? Ah, komisè k ap bay pwoblèm nan blòk la menn. Pa nan jwe non frè. Depi kilè misye nan baz la? Ah. Misye nan baz la menn depi semèn pase menn nou pat janm wè menn ou konnen trayi ou te trayi bòs la menn misye te e bòs la te vin avèk misye nan baz la menn. Men m panse menn nou ka fè yon ti konesans bay. Nou gentan fin antann nou menm wi frè m papa. Sa pa ret nan menm. Epi de bal nan tèt ou rasta. Misye rele de bal nan tèt wi. De bal nan tèt ou frè. Anben n ap chache wè. Wè bòs la kote l ye sa kote l ye frè. Pa gen misyon. Frè m te di bòs, frè m te di misye pa ka bòs. Oh. Ah, Nèg la tou a yon figi kare. Misye, ala, yon gwo bagay misye di la. Misye kòmsi trèt bòs la, misye kanpe wi frè. Mesye menm pa Ah bon w ap trèt bòs la vre menn? Ah men si w trèt bòs la w kanpe rasta. M ap trèt bòs la mwen. Malgre m fè plizyè misyon pou li, li pa peye. Epa yon lè ou dandi menn, yon lè w ap griyen dan menn. Ah ben misye gon wòl l ap jwe, misye gon move wòl l ap jwe avè nou. Ou gon move wòl w ap jwe wi menn. Non monchè a banm oh. Fò n veye misye. Fò n veye misye nan baz la. Wi mesye nou gentan bat m anpil la wi mesye. M ap fè wout mwen wi mesye. Oh ki bò w ap fè la menm? Anba isi m ap fè wi mwen. Moto m nan la, moto m nan la wi. Ah ben w ap tou lage nou pi ba? Ebyen pa gen cho non ann ale non. Ann ale men, w ap tou lage nou pi ba. Pa sa menm, nou t ap pete bouda w la. W ap pete bouda w la. patwon. Pale byen, monchè, pale byen. Paske depi maten m pa manje, patwon, m pa anfòm. E vre? Depi avan yè ti kòb ou ban mwen an, patwon. Ou konnen menn, semèn pase a, ou te di m bagay sa, w ap mal pase menn. Wi. E ou m vin chache la, frè. Ou jwenn travay la, patwon? Ou pa bezwen enkyete w, monchè. Fè ti silans menn. Patwon, Pase nou nan lari la, patwon, èske ou jwenn travay la pou mwen? Nou nan lari la, m p ap ka pale avè w la menn. Ou wè sa m vle di w la menn? Anben, ok. Gen kèk bagay moun nou pa ka jere nan lari a menn. E prale m prale avè w menn. Ok, ok. M prale avè w menn. Epi pou m ka jere tout bagay. Pou travay ou jwenn, ou vin dèyè m la. Monchè, ou mèt poze w menn. Anben, ok, lè nou rive menn, lè nou rive, w ap ka wè tout bagay, w ap tande, w ap konprann. Ou wè sa m vle di w la menn? Anben, ok. Ou pa bezwen enkyete. W ap byen pase. Anben, ok, patwon. Wi, patwon. Bòs mwen, a pa nan kay ou mennen m patwon. Ou se bòs mason non. Ah, m ale monchè, ou pa bezwen enkyete w. Ya, ou wè kote w ye la piti? Ou wè kote w ye la? La rele baz san pitye. Patwon, kijan rele baz la? Baz la e zanmi. La rele baz san pitye. Depi w antre la, pa gen soti. Ou te di m bezwen travay. Ou wè semèn nan la? Soti. Sa vle di lè m fin travay m ap soti. Ah monchè, ah monchè menn. W ap fucking fè m pale an ven menn. Fò w ka tande sa m ap di w la menn. Wi. Ou wè depi w antre la, baz san pitye. Wi. Semèn nan la m pral ba w misyon pou jere menn. Ki jan de misyon? Depi w jwenn moun nan lari a antre fann tèt yo frè. Sa vle di pou m pran bis pou m al nan misyon pou ou? Fò w fè dil. Ou wè sa m vle di w la menn. M ap voye w gwo kote, kote gen kòb. Jan m tande konn vòlò yo, yo konn vòlò a. Kote w antre a la menm? E pa kòmsi lòt sòlda m yo pa la menm. Y al jere yon misyon mwen. Wi. Pita la menm. Yo ap vin jwenn ou la. Kèk kote sa wi. Wè. Oh, patwon a pa gen zam. Oh, a sa m di la, ou pa konn ki bò w ye la? Non. Ou pa t gentan konn kote ou t ap vini menm. Wè sa menm. Sa, avè l. Oh, patwon. Sa. Pa tire m nan, e jete, oh, patwon. Pa fè anyen monchè, ou mèt leve, ou mèt leve monchè. Wè sa, sa ka detwi la, wè sa m vle di w la menm. Se yon jan w fonksyone avè l, li ka detwi la vi w, men l ka ba w manje, l ka ba w bwè tou. M pa konn fonksyone non, m pa konn fonksyone. Ou pa konn fonksyone, kite de misye ap di m la. Wè depi w rive la menm, ou pa ka soti non. Ou pa ka fè bak non frè. Èvè nèg ki antre la, yon sèl prensip la wi. E pa janm te travay sa a m te mande w patwon. Ebyen, ou bezwen manje menm. E sèl fason la, ou pa fè pou manje non papa frè. Ap pale a misye menm lap fè bagay. Yo pran zam nan frè. Wi patwon poko poko. Mwen eklate tèt. Yo pran zam nan frè. Ap fè bagay fò tou non. Eklate tèt ou la frè. Oh. Misye antre la ap fèm pale menn yo di misye gon zam menn bagay sa yo. Pran zam nan. Virel, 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 virel. Wè sa m vle di w la menn. Wi. Yo di w m ap ofri w bon bagay menn ki ka ba w manje menn. Wi patwon. Wè menn, w kenbe l konsa. Wi. Lè m voye w fè yon misyon, m voye egzanp la, m voye w al eklate tèt yon moun deyò a, Wi. w ap annik brake, ou kenbe l dwat, epi w tire. Ou wè sa m vle di w la, ou peze kachèt, ou tire. Ebyen w ap gentan konnen. Si w pa konn sa k rele tire a, sòlda m yo ap tire w. Pral gachèt, gachèt. Men ni men, wè men. W ap annik brake, epi w peze gachèt, grenn bal la ap soti. Ou wè sa m vle di w la menn? Met gason sou ou frè. Ah misye ap tranble menn, men men. E pa jan travay sa. Kenbe l jan m ba ou l la, jan m ba ou l la. E pa jan ou ba ou l la. La, brake, brake, brake. Ki jan brake a? Pa tranble non, pa tranble non. M di misye tire anlè, brake, wè. Konsa? Ay, patwon, li tranble menm wi. Li tranble menm wi, patwon. Patwon. Konsa m ta fè avè w, frè. Ay, patwon. E pa travay sa m mande non. E pa travay sa m mande non, patwon. Misye fè m fè bri la, semèn nan menm. Premye moun ki antre nan baz la menm ki fucking fè m pale konsa menm. Patwon, li cho menm wi. Epi, Wè, m ap tou eklate tèt ou la. Yon dezyèm fwa. Brake zam nan, tire anlè frè. M ap tou eklate tèt ou la. Alò w kòmanse fò kounya. M kòmanse fò monchè. Wè sa m vle di w la menm. Pa tranble mwen. Retire yon dezyèm fwa ankò. Tire yon dezyèm fwa ankò. Ah, ou kòmanse fò, ou kòmanse fò. Ba pou m yon ti akolad, yon ti akolad. Sa m vle di w la menm. Konsa menm. Bon tenten mesye. M pral ba w tout prensip baz la menm. Èske w konprann? Ou wè prensip baz la? Depi w wè m voye w al fè yon misyon, Ou sipoze dan di, dan ban. Koute tout sa m di w la menm e respekte tout sa m di w. Ann ale. N al kòmanse antrene menm pou m wè si w kapab. Non man, tann lè lòt tonm mete map tann li la men misye pa janm vini. Misye pa, lè w bay misye yon randevou li vin kote w li pa janm respekte lè a men. E tankou yon zanmi men. Misye donk respekte pawòl li men. Misye pat konn sa menm mwen ap di l men. Yo men, kòman ye la frè? Mesye. Oh. Tann dat map tann ou la men. Paske ou bannal wi frè. Mwen k bannal? Wa bannal vre men. E ou k bannal monchè. Chak m al lakay m pa janm jwenn ou non frè. M pa chita non men. Kote ou nèg talè men. Nou gen yon bagay wi men gen pou m di w men. Oh! Jan m te bezwen w. Gon sòlda k mennen w nan yon baz, m di w w ap vin, m ba w lè pou w vini m pa janm wè w, kote w ye? M pa t di w deja m pap ka vin nan baz la? M pa t di w depi w pa vini w ap mouri? Gen pou m di w men. Ou nan anfòm ou ti janti m nan frè. Mwen menm frè m e timoun m ye baz m poko ka leve kiyè met nan bouch mwen m an anfòm. Yon bagay m te gen pou m di w wi men. Di m nan frè. Yo men nou konsèy m t ap ban nou. Si misye menm konsèy yap baw anpil, li pa misye, si misye pa banm konsèy a konnen nou menm tèt nou. Bagay la menm m gen pou m di la menm. Yon ti konsèy menm, yon zanmi m genyen men nou konnen. E ou nan gwo bagay menm, men yon ti mizè m ap pase menm delè m manje, delè m pa manje. Donk yèswa m fè nwit la sou po vant. Nèg la di m konsa, li di m yon pawòl, li di m ann ale. N ap pran lari pou n pa grangou ankò. Li di m n ap antre, gen boutik pòt ouvè, n ap antre, n ap pran ti bagay nou manje chak nou bezwen. Oh, men kote w jwenn a mòp mwen bagay sa w ap di a la frè? Ou pa vle fizi w la? Mwen te deja di w mwen pap ka nan baz ou a ok. Antoulèka kòm ou te deja pat vle baz la, gè k pral gen la e pa ti gè piti. So m pa ta renmen w viktim. M ap oblije mete w deyò nan baz la, ou pa ladann ankò. Ou wè sa m vle di w la, pase gè k pral gen e pa ti gè piti, m pa ta renmen w viktim. Ok, mèsi bòs la, mèsi anpil wi. E pa gen pwoblèm non. E m swete yon lòt fwa n a rewè ankò. Wi. Mèt fè sa nèg la di nan. Oh men ou pa konn non. Men ki ou pral lage tèt ou la frè. Sa e move konsèy wi men nèg la fot ba ou men. Non men nou tap toujou al mo. Ou gentan wè ki moun misye ye men. Move zanmi men. Ou pa dwe zanmi misye ankò non men. Bon men m toujou grangou men nèg la grangou tou men. A fè 2 fwa m al lakay men. Plizyè fwa menm monchè. Kòman fè m al lakay wa m pa janm tande w la menm. Sa k dwe pase frè? Bon men sa mwen lakay wa ak kouzin mwen, on lè li rete nan telefòn li. Mwen m pati pati men m al kot zanmi m men. Sa w al fè kot zanmi w nan? M ap pale a zanmi m monchè. E sa w gen la sista? Kontan m kontan konsa. Sa k fè sa? M pap ka di w, m pap ka di w. Oh, m pap ka di w men sof ke m kontan. M tande w pa al legliz menn. Oh men, timoun tankou w frè. Pi m genlè e zanmi k pran tèt ou wi menn, sa k fè m ta yo kouzin w ap di w pa tan anpil frè. Ale frè. M te kontan ti pale a wi menn. M di w lè m al lakay fò m jwenn ou wi frè. Wi menn, lè m la w ap jwenn mwen. Lè w la, oh menn, fò w chita lakay ou menn. Wè m, kòm ou di w ap lage w frè m, ou mèt lage. Antoulèka men sa misye di nan ap bon vre. Men, genlè men, bon m ap panse sou sa men. Men genlè mwen kòmsi pati li a pi bon. Pase li vle retire m nan grangou men. Men misye genlè foure l ap pi foure m nan grangou a. Bon antoulèka men. M ap kwè m ap panse sou sa toujou men. M ap wè sa m te ka fè pou m konprann a sa misye di a men. M pa wè yon bagay k ap fasil men. Bagay m vle sot nan grangou. M grangou lontan men. Antouka m pral pale ak Ti B pou mwen pou m di Ti B men ki konsèy misye ban m. Ban m lage. Fòk fè manje ou pa fè anyen. Mwen pou fè tout bagay nan kay la. E devwa w li ye. Ou pa itil pi gran pase w, e timoun yo pou fè travay wè mwen menm ka fè travay. E tan pou m pale ak besti m deyò a, pale ak zanmi m. Men travay ou wè travay se pa fè m. Dora gentan besti w? A vle di ou pa t konnen? A vle di ou pa t konnen si Dora te besti m? M pa t janm konnen. An bon pa sou tè sa, dat m wè Dora zanmi. Oh. Antouka kite m al kot besti m Dora. M la pou m tann nèg yo wi men. Pase yo gentan rele m la, yo ban m yon apèl, yo di m yo jwenn tifi likè a. Lè misye vin la, l ap pran la. Oh! Bòs la! Bòs mwen! Bòs ou? Kanpe non frè. Sa k gen menm? Se pa nou bòs la, e pa nou. Avanse, avanse piti. Kote nou jwenn a misye? Kòman avanse a bòs la? Kòman avanse a? Kòman avanse a? Ki kondisyon nou te pase nan baz la menm? A bòs la, e pa fòt. Trayi baz la menm, nou fè pil tan nou pa janm wè w. Pil misyon ap jere, nèg sa yo ap jere misyon nou pa janm wè w. Nou pa gen kenn pawòl pou al pran nan men w la non frè. A monchè bòs la. Oh mesye, oh poukisa n ap bat mwen? Poukisa w ap bat mwen? Poukisa w ap bat ou? Yo vire frè. Yo mesye, sakaje piti a mwen menm. Ban telefòn nan men! Se malad menm pa menm di m sa menm. Ap fè bagay fòkè menm. Yo fèmen do w la frè. Ou pa chonje. Kanpe pale avè w menn. Pale avè w menn. Figi piti a. Oh. Se genlè mwen se gangster menm. Ou pa chonje menn kisa yo te di m nan baz la deja menn. Mesye, m ap pale avè nou mesye. Tande, tande mesye. Sa w pral di nou menm menm? Pi wo la, pi wo la ou pale rasta. Yo, pa mwen frè, pa mwen. Pa mwen, eklate tèt ou la menm. Pi wo la ou pale avè m. Ou gen chans wi menn. Bòs la, bòs la, bòs la. Tèt ou ta eklate menn. Pa la misye bòs la. Pa la misye. Oh. Bòs la, sa ou la. E misye pran de frap, l ap pran pòz l ap kriye menm. Bagay pran pòz l ap kriye menm. Yo. Mesye, mesye. Kote w jwenn mouchwa sa frè? Oh bòs la, e ti bagay menn pou m fè bagay bredjenn mwen bagay rasta. Epi bòs la, dènye fwa nou kwaze a misye bòs la, misye disparèt. Bagay fè bagay bredjenn. Wi mesye. Sa pa Sa gwo mouchwa wouj bagay menm. Oh. Mesye. Mwen k bòs m poko sèvi a mouchwa sa non frè. Bòs la. Mwen prefere men nwa li ye. Bòs la. Bòs la, sa yon ti mouchwa. Pa gen anyen bòs la. Avè m Sa yon ti mouchwa sa pe la li ye. E pa gen anyen ladan l non. Sa pa gen anyen L ap pale men misye ap pale an menm tan. Kot zam ki te nan men w nan? Kot zam nan? Pa misye fè cheve l tout bagay. Oh bòs la, misye fè cheve l tout bagay. Misye vin fou tou wi bòs la, misye wè ti cheve l bagay. Lapolis ki menm. Mesye, nan jou k ap vini yo la, ba misye yon lòt zam ankò tande menn. Ou wè sa m vle di nou an? Ba misye yon lòt zam. Byen rapid, epi tout wòl ou te konn ap jwe yo menn, toujou jwe yo nan game nan menn. Malèt zam nan nan kay anba a. Pa gen danje non frè. A yon ti mouchwa akapela li ye. Epi bòs la nou manke bal tou wi bòs la. Non, n ap jere sa nan jou yo. Nou manke bal. N ap jere sa nan jou yo. Gon seri lòt nèg menm m te bay fè misyon mwen bagay sa yo menm. Bon kòb k ap vini nan jou yo la. Mesye, ban m telefòn mwen, mesye. Bòs la, ba misye telefòn nan. Poko bay misye, poko bay. Poko bay. Ou pa gen kenn pawòl pou pale la menm. Pa tire kou sou mwen, mesye. Ban m chans, ban m chans. Ou gen de chwa menm. Ou gen de chwa. Swa ou rete oubyen lanmò. Depi ou pa chwazi rete, w ap mouri. Ou wè sa m vle di w la menm? Rapid, m ba w 2 minit pou deside. Kisa ap di mesye men? Li pa konnen a bòs li w ap pale. Ki misye ap pale avè w la bòs la? Li te ba kite von la men. Bòs li sa ban misyon m nan konn ki yo deja la. Imajine w si m trayi m ap mouri. Men, pou nou ta vle bat mwen. Mesye, m ap tou di nou sa. Semèn nan la pral gen misyon. Kòm ou fèk vini menn, tou mete w sou sa. Ou wè sa m vle di w la menn? Tou mete w sou sa menn pase menn nou gen. Konsènan komisè a. Ou misyon nou pral fè la. Bagay sa a menn. Gen mafya k ap jere nèt. Ok. Ou wè sa m vle di w la menn? Men pou lanmò m gentan ye menn. Espwa m chape menn oubyen. Talè, talè, talè. Yon ti silans. Sa la menn. Pase devan komisarya komisè a menm. Kote l konn ye nan biwo a. Mwen tande nèg lage l atè a. Ou wè ou menm? Ha! Lè te komisè sa frajil wi. Ki sa k te frajil la pou nou tou? Li te frajil? Ki afè bagay sa menm? Baz mwen kriminèl li ye menm. Ou wè sa m vle di w la, men. Lage, lage l atè a. Konnen misye. Sa m pa pote pou bèl twal non, men. M pa pote sa pou bèl twal, men. Depi l wè l, depi l wè l, l ap plis gen foli atake. M pa pote sa pou bèl twal. Pete bal nan bouda l pou mwen. Wè la sa, frè. Ou wè sa m vle di w la, men. M pa pote sa. M pa nan menm bòs la, m pa konn kot komisè a ye non, men. Oh, ki pa mafya w ye, men. Depi mafya w ye nan baz la. Ou wè lè pou gen bon komisarya, men, ou met antèn. Gen tout, monchè. Anba la, anba la. Ou wè sa m vle di w la, men. Met antèn, men met kontwòl sou li, men. Ah, anfas madan Willy a. Wi, men depi nèg lage bagay la atè a, men. Misye ap gwo bèk sou lyen l la, men, l ap wè l. M wè gon baryè vè, èske e zòn la? Wi, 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 la atè a, men. Misye ap nèg parèt, men, l ap gwo bèk sou lyen l la, men, l ap depoze l sou li, epi l ap tou wè l. L ap tou wè l. Yeah. Epi men m ta renmen wè komisè sa. Gwo sou li. Men mwen pou ta mete tèt komisè sa. Ah, tèt li se menm nan. Gwo pòs li mwen la. Eben, nan okazyon kite sa, mesye. Yeah. M ap mete nou okouran, men. M ap mete nou okouran. Bòs la, mwen menm, ba, kriyèl m ye nèt mwen menm semèn nan, mwen. N ap jere sa, monchè, n ap jere sa. Donk, sou dosye lòt sitwayen an, nou dwe jere sa pli vit ke posib. Paske gen anpil bagay pou nou fè la a, gen anpil bagay pou nou jere. Sa w panse sou dosye sa a? Donk, li t ap vrèman enpòtan ke si m ta donk ou konnen ke ou gen plizyè jou ou pa vin travay. Donk, fò w di m tou kote inifòm ou paske ou pa vini jan ke lajistis mande l, lalwa mande l, ou ta dwe abiye a. Bon, donk, inifòm nan li sal ke fè m pa vin avè l wi. Men anpil eskiz pou sa wi chèf mwen. Donk, pa gen pwoblèm. M swete ke ou vini avè l paske m sot resevwa yon papye la ke mwen jwenn papye a tou pre tou pre baryè a. Donk, bagay yo vrèman konplike e nou gen anfas. Depi se dènye tan, nou te sove yon jenòm. Donk, avèk yon grenn bal li te resevwa, depi lè sa a nou gen yon gwo anfas e anfas sa n ap konbat li èvè jan. So, nou de a gon ti jan ase piti. M gen yon lòt ti jèn la ki fèk antre nan akademi an. Donk, m panse ke tout bagay ap jere kòmsadwa. Sa vrèman bon si ti jèn nan ansanm avèk nou. Kèt, komisè a rele m la wi menn. Alo? Wi? M pa wè kiyès non. Se enspektè Philippe. Donk, rive kote m kounye a, paske prezans ou ap vrèman enpòtan nan moman sa yo. Ah ok, pa gen pwoblèm. Bon, se kote m ta prale la, m ap tou rive. Byen dakò, pa gen pwoblèm. M bezwen ap fouye tèt nou mesye, m bezwen bagay, m bezwen lajan m fonksyone. Nou pa gen anyen sou nou. Nou pa gen anyen sou nou. Kòman nou pa gen anyen sou nou an? Mwen m pa bezwen lajan menm. Kòmsi mwen menm k ap mache nan lari a pou granmesi m ap mache. Mesye friz tèt nou mesye. Degaje nou leve mare nou m bezwen bagay menn. Poze w menm, w ap vin pouse kòd la. Apa misye ap montre mi pi fache pase m. Bon, mwen bezwen lajan. Kiyès ou ye? Oh, kòman kiyès m ye? Yo, yo, ban m pase m ale, zanmi. Oh, yo. Bak men, fè bak men, yo, fè bak men. Avanse. Bon travay. Chita. Ok. Donk. N ap pran bagay yo byen rapid. Mwen rele w jodi a la, se konsènan tout sa ke nou te gentan pale deja yo, san ke m pa bezwen fè okenn pleyonas. Anfèt, m panse ke ou te gentan al nan tretman pou tout bagay yo te jere. Wi, m t ale nan tretman pou tout bagay yo te jere, men. M panse ke kounye a, tout bagay ap jere nòmalman. M resevwa yon lèt tou. Donk, kòm ou pa t la, lèt sa a, mwen resevwa l. M vle w gade sa k make ladan l.